Cheri, sa k pase menm depi avan m ba w fon bagay men ou pa janm di m anyen e moun yo pa janm rele w pou fè m pa ansanm avè yo bagay sa yo. Sa k genyen menm? Kòman tout bagay ye menm? Cheri, tout bagay ok. Men sa moun yo di, moun yo pa di, moun yo di w èske kòmsi, èske sa m voye a bon oubyen l pa bon paske ou pa janm rele m bagay sa yo. Wi, bon kanmenm. Li bon kanmenm? Wi. Kilè w ap rele yo pou fè m pale avè yo? Paske m ap anvi pale avè yo tou paske si m voye yon bagay ba yon moun ou pa gen dwa pou w pa rele m pou w di m mèsi menm si menm lè e pa mèsi w ap di m men fò nou pale. Pita ou demen si Dye vle. W ap rele yo? Ok, ok, pa gen pwoblèm, m ap tann ou paske mwen fò m pale ansanm avè yo. Èske ou pale ansanm a manman w tou bagay sa yo? Wi, li byen, li byen. Li byen? Li genlè pa voye salye m. Wi. E vre pou w pa t janm di m sa? Li bliye. W ap pase m nan tèt la, se mwen w ap ri a, sa w ap di a. Non, serye. M trè serye nan sa m ap di a. Oh, mwen m pa serye tou, non. Non, m pa di w pa serye non, se pou serye, m konnen w serye anpil. Ebyen, ou konnen bagay ou serye, cheri. Non, m konnen w serye, men la sèl choz, fòk ou rele moun yo kòmsi pou fè m pale ansanm avè yo, paske m t ap byen renmen pale ansanm avè w. Menm lè w pa janm pale a pa m nan, ou pa janm mande m pou dodo. E konsa. Ap mande w. Ay depi mwen pale avè w, ou chita nan telefòn, ou pa, ou prèske pa okipe m, bagay sa yo, m pa ka konprann yo. Cheri, pa okipe m. Ki moun sa k ap vin toumante moun la granm maten sa la? Mwen pale a madanm mwen avèk moun yo la k ap vin toumante m. Pase! Pase non. A monchè, ou pa deranje m monchè, antre non. Monchè, wè m potko rive a men. Ou konnen deyò a gon pakèt blokis anbouteyaj men. E vre? Ap fè m pran ti tan, èske w a eskize m men? M ap chita wi men. Sa k genyen menm? M panse m pa twò deranje nou non. Ou konnen men nou la men. Se byen sa regle men. Ou konnen m poze men, m poze. Kòman w ap bouje avè aktivite bagay sa yo? Ou konnen men, ti wikenn yo ban nou men, e sa k fè m di m pa ka pase patnè m ou ye men. M pa ka pase wikenn nan pou m pa vin lakay ou. Pa di m ou tcheke m la ou pa pote anyen pou mwen non, men paske ou konnen baz toujou ret baz bagay sa yo. Monchè ankò menm men mwen vin lakay ou monchè. Wikenn li ye m konnen ou pa ka pa gen anyen lakay ou men. Ah monchè ou konnen men nou pap travay nan moman la men yon pakèt pwoblèm bil. Ou konnen bagay sa yo madanm pap travay tou. Ban m di w e travay la ou te ye poko? Ou revoke m lontan sa. Kilè menm? Se wè m di w la menm, m te di w konsa menm m pa travay bagay sa yo menm pa gen. E mwen pou te gentan di sa menm. Si w te di m sa depi avan menm, m t ap gentan fè travay pou kite m nan pwoblèm nan. Non, ou konnen men m pa, m prèske kòmsi m son moun m pa renmen tèlman agrese moun, ou konprann sa vle di, se sa fè m pa ta di w deja m kòmanse pale. Ou pa konn jere, ou gen zanmi m vin la, m pa ka konprann, men w chita la nan telefòn w ap ekri, bon m ta renmen konn a ki nèg w ap ekri la. M pa ka konprann, paske zanmi m vin la, olye pou w t al fè ti kafe bagay pou w ba li, se yon tchat tchat nan telefòn. Èske w wè mwen menm lè w wè m nan kay ansanm avè w, m nan pede tchat nan telefòn? M wè tou al jwenn nèg w ap tchat. M pa konprann ou, timoun ki la avè w ap pase nan. M pa bezwen konnen, al jwenn nèg ki w ap ekri a mwen. Èske w konnen m ap ekri fanm nan? Al jwenn nèg la. Al jwenn li, al jwenn li. Ann al jwenn li. E mèsi patnè m ale wi.